Kèt mesye. Bò isi a pa wil menm, men. E pa tann dat m kanpe la, m pa menm ka jwenn yon ledi k pase la menm. Bò isi a pa wil menm, men. Li genlè pito m jete m lòt kote menm. Bon, m wè si m jwenn youn la. Bonswa. Waw, kote ou pral ou bèl konsa? Oh, m sou wout la, m ap mache. Waw, kiyès ki manman w? Ou kwè e Lalin ki manman w? Non, m pa kwè sa non. Kijan w rele menm? M rele Denise. Denise, mwen se Peterson. Ah, ok. An palan de sa, Bèl non. m ka gen nimewo w? Wi. Ban m mete l pou ou. Pa gen pwoblèm. Shit, mesye. M poste la, se pa dat non m wè limena sa poste anba avèk misye la menm. Sanble l pa konn misye se yon kokorat li ye. E m renmen fanm nan anpil, m pa ta renmen pèdi l non. M pral jere sa rapid vit pou m fè misye pèdi fanm nan. M pral jere l. Wè sa m di w la, fò m deplase pou ki m wè se kòmsi se nimewo misye ap bay wi. Ay! Kite m deplase. Wè sa, kilè m ka rele w? M ka rele w nenpòt lè? Ou ka rele m nenpòt lè. Ankò. Ah, m ap fè w konnen, ou gen nimewo m, ou mèt rele m epi m ap fè w konnen. Bonswa mademwazèl. Bonswa. Sa k pase? Poukisa w kanpe ap pale avèk endijan sa la? Men se yon moun li ye menm jan avè m. Kòman sa? Ma chérie, sanble w pa konn misye? Non, m pa konnen l non. Anben misye se pi gwo kokorat ki nan vil la la. Oh, men poukisa w blaze l konsa? Pi gwo kokorat genyen. Konprann yon bagay senp. Ou wè sa m di w lan? Ok, m se yon ti dam ke m renmen anpil, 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 anpil. Yo, gade cheri, yo, frè, gade cheri, konprann mwen ki renmen w, ok? Bon, gen prensip men. Yo, frè, konprann se kokorat ou ye non men. Se pa vye bagay pye moun ap siye nan lari a e pou chan ou ye? Tout moun konn sa. Anben, poukisa w ap vin pran pòz ou la? Veye ann ale, ok? Renmen moun ki renmen w, ok? Se mwen k ap di. Lage men m. Renmen moun ki renmen w. Anben, w a wè sa, ok? W a wè kote m pale avè w la. Mawozo. Yo gen pou wè w. Talè, talè, cheri. Talè la, cheri. M gon kesyon m bezwen poze w. Fò m poze w yon kesyon. Cheri, talè, sa patnè sa ye? Li pa anyen pou mwen non, m pa rekonèt patnè a non. Oh, m panse yon moun ou te rekonèt. Deja misye vin blaze m konsa. Non, m pa rekonèt li non. Men sa w panse? Èske w wè misye byen blaze m? Èske w wè m sanble yon grapyè vèt? M pa ka diskite pou ou men m pa kwè li pa t sipoze blaze w. M pa kwè w tou paske w pa rekonèt mwen tou. Men m pa kwè misye mal blaze m. M wont. Non, m pa bezwen wont. Yo, mesye, avan yè mesye, nou konn ti dam nan? Avan yè pandan m ap pase anba a la menn, m kwaze kokorat la pale ak ti fanm nan wi menn. Jan m wè l ap pale avè l la, ata nimewo l ba li. Eh, nèg ki mawozo wi, nèg. Ki fanm sa nèg ap pale ki? Kòman mawozo a menn? Ou wè misye frè? Mwen menm kenenpòt lè m wè misye ak fanm nan se pwoblèm. Pouki fanm sa frè, m renmen fanm nan men jan m renmen fanm nan m pa ta renmen pèdi l. M pa ta renmen pèdi l, ou konn si pa renmen pèdi deja. M pa konnen, m pa konnen frè, ou menm e blag w ap fè. Men ou pa bezwen pitit. Ah, ou vle mouri bèl ye? E blag w ap fè. Yo big. Yo, m konnen se ou ki vrè bandi anndan an la. Pouki wè nou nan baz la la, m konnen se ou ki pi kriyèl. Ou konnen m ap ka ba w sèvis ap sa monchè. W ap ban m sèvis? M ap ba w sèvis ap sa. Se elimine n ap elimine misye, pwoblèm nan ap mete. Ou wè sa? Èske ou wè sa? Wi, m wè l. Ou wè li? Kisa sa ye? Yon zam. Anben men. Ok, la, jere sa menm. Bon materyèl ki nan men w la, e sòlda? Bon, sa yo pa twò pa m. Jere l byen. Respè, frè. Pwoteje l byen. Yo, n ap met kontwòl la. Yon bòs menm, ta li tan pou ta pale, bay se reken a de fanm w ap pale, sa w vle fè la menm? Kounye a mwen men yon fanm, w ap pale m sa m vle fè frè. Depi m wè misye a fanm nan, se pwoblèm m ap ba li tjou. Ann fè pi devan, ann fè yon ti mache toujou. Anvan deja solèy la cho. Yo men, se misye pa janm pa pale de fanm nèg sa. Yo mesye, mesye, pandan m ap di nou sa mesye gade pou mwen, men, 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 men misye ap. Ou pote fòkè ansanm? Yeah. Yo. Sa k pase mesye la? Ou menm ankò frè. Oh. Misye vin pou mwen menm. Bonswa, mè. Yo, ou menm ankò, frè. Ann ale. Sa k pase la menm? E pa misye ban m kou. Mesye leve, mesye. Mesye. E pa misye ban m kou. E pa ban m kou. E pa misye ban m kou. Misye ban m kou menm. Sa kaje la, sa m te cho la, ou menm. Ou fanm mwen menm, ou fanm mwen menm. Ki fanm mwen menm, e fanm ou ye menm. Mesye, m pa konn anyen, m pa konn anyen. Ou pa konn anyen. Yo, frè, yo, yo. Kanpe, kanpe. Ou wè kalòt la? Mesye, m pa konn anyen, mesye, m pa konn anyen. Ou pa konn anyen? Sa k genyen, prezidan? Sa k genyen? Yo, desann zam nan. Poukisa? Non, misye se pou n touye l, frè. Misye se pou n touye l. M ap pale avè l. M ap pale avè l. Frè, trankil, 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 trankil. M ap pale avè nou. Misye pa ka pran zam madan bòs la. Ou koze ak ti demwazèl la deja, non? Bon, mwen poko koze avè l, men m renmen l. Trankil. Demwazèl, misye koze avè w deja, ou renmen misye? Kòman sa, cheri? Ou pa ka aji konsa, mon frè. Bon, ou konnen m renmen w, ou pa renmen m? Ou konnen w te deja menm. Li poko koze avè m, e anplis, li poko avè m nan wout mwen, e ke m pa renmen l. Ou pa renmen m? Non. Atansyon. Ou pa renmen m? Retounen nan plas pa w. M pa konn nan kaka nèg. Retounen nan plas pa w. M pa konn nan kaka nèg, frè. Sa pa dwòl. Al fè wout ou a madanm ou zanmi. Respè. Prezidan sa w fè a pa Yo, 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 yo. Yeah, yeah, mesye, men atis yo. Yeah, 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 what up? Mechanste jis prezidan, nigga, la, Komedi Lakay. Yeah, rèd, malè. Vin lanmou tou. Yeah, Komedi Lakay. Al abòne a chanèl la. Respè li ye. Baw. Mesye, yeah.